Ok, sa k ap fèt tout moun, jodi a m la pou yon lòt videyo kote ke m pral pale w kòman w kapab mete son nan yon fim. Nou konnen ke yon fim an jeneral li pa fèt de imaj e de dyalòg sèlman. Donk mizik apote yon lòt sansasyon, yon lòt feeling nan yon fim. Jodi a m pral montre w kòman w kapab fè sa avèk DaVinci Resolve. Kòman w kapab pote fim sa e jwe avèk, n te kapab di, imaj lan, jwe avèk son yo. Pou nou fè sa, nou pral mete yon son nan imaj, anba imaj sa, men se yon son byen espesyal, se pa yon son ki patikilye, kòmsi ki gen yon sans byen espesyal. Son sa ou kapab jwenn li sou YouTube, ale nan YouTube, epi jan m te montre nou deja, gen de kote ou kapab jwenn son pou mete nan fim ou. Ok. E gen yon bagay m pral fè, m ap mete l la nan pis 9 lan. Lè m mete son sa nan pis 9 lan la, Jan nou te sonje, ban m fè yon ti rekapitilasyon. Lè nou te kòmanse montaj la, nou sonje nou te fè de fichye, gen yon fichye ki te rele imaj, son, logo e tèks. Tèks e logo an li menm li vid, men nan son se kote ke nou te gen tout son nou yo. Ok, la lè nou vini la nan pis 9 sa, nou wè son ke sa nou pote la, nou wè se kòmsi li vin de son, ok. Men nou pa bezwen sa nou menm. Nou pa bezwen l de, paske si l de, n ap gen difikilte pou nou mete pwen kle yo, paske lè nou mete pwen kle yo, nou p ap wè pwen kle yo. N ap vini la, n ap klike sou pis 9 la, n ap klike sou li, klik goch, epi n ap fè klik dwa. Epi la, ok, n ap tounen pou nou. N ap fè klik dwa, lè nou fini, n ap fè klik goch, non. N ap klike sou li, epi nou fè klik dwa. Epi la nou wè, mettre la piste en mono. Epi la nou wè l vin kòmsi yon sèl. Ok, lè n ap fè play. La, otomatikman, mizik lan twò fò anba dyalòg la paske moun tande mizik lan plis. N ap vini la, agoch, n ap desann volim nan. Ok. Epi n ap tande l ankò. La, mizik lan twò ba. La l twò ba toujou. Ok. Ok. La nou wè e son an li ti bon, ok. Son an li nòmal la anba, moun tande mizik lan, yo tande son an. Donk se yon bagay grosso modo ke m fè, donk li pa gen yon detay byen espesifik ladan. Ok, sa m pral montre nou, se ke nou wè la, soti nan espas sa la, pou rive la, gen yon silans. Ok, men silans sa ki genyen an, m pa oblije kite mizik lan nan menm wotè a, m kapab monte mizik lan plis toujou pou mete plis feeling, plis sansasyon. Ok, kisa m ap fè? M ap vini la adwat, agoch dizon, m ap mete yon pwen kle. Lè m mete pwen kle a, kisa m wè? M wè gen yon ti boul ki parèt la, ok? Ti boul sa k parèt la se pwen kle m nan. Donk, kisa m ap fè? Kisa m ap fè kounye a la? M ap mete yon lòt pwen kle an avan la. Ok, m ap mete yon pwen kle isi. Epi m ap mete yon pwen kle isi. Ok, rezon k fè m mete yon pwen kle isi, la, se kòmsi se yon blokaj. Se yon blokaj, pa egzanp, pwen kle sa a, l ap anpeche lè m aji sou volim nan la, pou l pa aji sou volim sa la. Donk, m ap fè menm bagay la la. M ap mete yon pwen kle isi. Epi, m ap mete yon pwen kle isi. Donk, nou pral gade pou nou wè. Donk, nou wè. Nou wè la, lè m monte volim nan la, li rete estanda la. Li pa monte la, li monte jis la. Ok? Donk, se kòmsi pwen kle m mete avan, se yon blokaj pou anpeche ke volim sa lè m monte l la, li aji sou sa. Donk, se yonn nan fason si ke ou ap fè yon montaj, gen yon pati silans, gen yon pati kote ke moun p ap pale, ou kapab monte volim nan pi wo pou mete sansasyon, pou mete feeling moun, yon lòt feeling pou moun ki ap gade fim nan oubyen videyo ke w ap fè a. Donk, an nou fè play pou nou wè jan sa m di nou an ki efè l pote ladan. Ok? Donk, se pa pafè. Se pa pafè sa m fè a. Pa egzanp, la, m wè, m te kapab adousi pwen kle m nan plis. Ok? La, m wè m kapab adousi pwen kle an plis paske m kapab ranje, m kapab fè vrèman de chema nan sa m ap fè a. La se pafè. La se pafè. Donk, pati son sa yo poko travay vrèman, se sa k fè kapab gen tande gen bri, tout son sa yo poko travay. Pa bliye nan dènye videyo a sa m te fè se te kote ke m te travay e m te montre nou kòman pou nou travay son an. Donk, nan pwochèn videyo m panse ke nou pral travay kòman pou mete tèks, epi m panse se ap avan dènye videyo an, kote ke nou pral pale de tout sa. Donk, se yon egzanp byen, byen, byen senp. Donk, ou kapab fè l pou tout mizik. Donk, si m vle monte son sa, pa egzanp, yon lòt kote, m kapab monte l. Ok, la ankò, pa egzanp, la, ok, la m pral monte son an, paske li fin pale, pral gon gran espas de silans kote ke pa gen dyalòg. M ap mete volim nan la, m mete yon pwen kle, dizon, epi m ap mete yon lòt pwen kle, jan m di nou an, se kòmsi premye pwen kle a, se kòmsi se yon vewouyaj pou evite ke li aji sou pwen kle ki te vin avan l lan. Donk se si ke la se pa. Ok. Jan m di nou, n ap mete yon lòt pwen kle la. N ap mete premye pwen kle sa la pou nou verouye espas sa. Epi nou pral mete yon lòt pwen kle la. Ok. Pou nou mete yon lòt sansasyon. Jan m di l lan, premye pwen kle a se pou verouye sa, pou evite ke lè m monte volim nan la, pa egzanp, si m monte l la, nou wè ke li pa deranje travay ki te fèt la, ok. Se enpòtans pwen kle a sa. Donk, pwen kle a li pèmèt nou te kapab di gade yon volim nòmal sou sa n ta fè. So, la, si nou tounen la, Donk, dak, se si ke nan fim nan se pa son sa ke m pral mete, paske son sa pa kreye okenn sispens pa rapò avèk aksyon an. Men se jis pou montre w ke kòman w kapab travay li, pa egzanp, la w kapab monte pwen kle an, pa egzanp, la nou wè son an, e mizik lan pa t menm, ok? La, li diferan, ok? Ok, la l bese. La son an monte. Ok, sa k fè l konsa, se paske souvan w ap gade de koumetraj kote moun e nèg yo fè, men ou wè son an, ou toujou tande l a menm nivo an, men gen dèfwa son an te kapab bese. Donk sa k fè m avèk de pwen kle pou montre w kote ke ou kapab mete son, de pwen kle pou jere volim son an. Jere volim son an san ke ou pa al deranje nivo ke l te ye nan nivo ke l te ye avan an, pa egzanp. Jan m di l lan, si ke m te vle mete mizik sa anba videyo a, men m pa bezwen l a menm nivo tout kote, ok? Gen kote m ap bezwen l pi ba, gen kote m ap bezwen l pi wo. Donk, avèk pwen kle yo, gen posiblite pou m fè sa, ok? Donk, se sa. Si ke m te bezwen fè yon son osi, m te bezwen chanje son, se menm bagay lan, ok? Se menm bagay lan. Imajine ke m t ap mete yon lòt son la, m kapab koupe son sa, pa egzanp. M kapab koupe son sa. M kapab fè yon, m te kapab di yon ti bese nan volim nan pou evite ke, ok? Pou evite ke son an parèt twò brisk. Donk, se jis yon egzanp. Men, se jis yon egzanp pou montre w kote ke kòman w kapab travay son an. Donk, ankò yon lòt fwa, m pa vin montre w A a Z kòman pou fè montaj. Se pa yon fòmasyon m ap fè, m vin montre w lè baz, kòman sa fonksyone ou menm pou w al chèche konprann kòman pou amelyore sa. Il sifi ke w konprann prensip lan, kòman sa fonksyone, ou menm eseye gade pou w wè kòman w ka fè sa fonksyone. Epi yon lòt bagay ki enpòtan tou lè w ap gade tutoriel sa yo, se pa kote ke mwen menm m fè egzakteman sa ou bezwen fè a non, men si w pa konprann, ou poze kesyon. Nan poze kesyon, petèt ke yon lòt moun ki genyen konesans nan montaj k ap gade videyo a kapab reponn kesyon lan, oubyen nou menm si kesyon lan li vrèman pètinan, nou ka bèlè fè yon videyo pou nou reponn li. Men si ke nou chita nou montre w kòman pou fè yon montaj A a Z, men tout detay pou genyen, donk se si ke w ap aprann, men ou menm an kèlke sòt, ou pa pral fè imajinasyon travay, ou pa pral fè kreyativite w travay, ou pral chèche vrèman pou konnen lojisyèl lan, paske ou konnen kote tout bagay ye. Men lè ke ou pa konnen kote tout bagay ye, sa ap pèmèt ou fè de rechèch sou Google ou aprann, sa ap pèmèt ke ou menm ou eseye de ale nan lojisyèl la, jwenn kòman sa fonksyone. Lè ou fè tout bagay sa yo pou kont ou, m pa pral ba w manti, sa yo rete nan tèt ou nèt, ou p ap janm pèdi sa yo. Sa son skills ke ou pran ki rete la nan tèt ou, ou p ap pèdi l. Men lè se yon moun ki aprann ou yon bagay, se si ke w ap bliye l. Pa egzanp, mwen menm, se si ke gen yon pakèt bagay mwen bliye lekòl. Men tout sa ke mwen menm mwen aprann pou kont mwen, mwen aprann kòman ou fè yo pou kont mwen, men menm sa m te aprann lè m te gen 10 an, jiska no jou m ka fè l. Ok? Sa m te aprann pandan 10 an jiska no jou m ka fè l. Se menm jan lè w aprann konte. Donk, konte li itil ou nan tout bagay w ap fè. Donk, souvan ke w aprann konte pou kont ou, men y aprann ou konte lekòl. Men se yon egzanp biza, men se jis pou m di w ke lè ou chèche konprann, chèche konnen, ou p ap janm bliye. Se menm jan, m ap tounen sou lekòl, egzanp lekòl la. Lè ke ou eseye fè yon nimewo matematik, yon nimewo chimi pou kont ou, ou konprann li pi byen, l ret nan tèt ou. Men lè se pwofesè a ki esplike w kòman l fèt, epi ou gade kòman pwofesè a fè l, ou rive lakay ou, ou eseye, ou al fè menm egzèsis pwofesè a te fè a, se si ke w ap konprann egzèsis pwofesè a. Men lè ke ou al eseye fè yon lòt nimewo de chimi, de matematik pou kont ou, e ou rive konprann li, ou jwenn bon rezilta a, ou genyen l nan tèt ou nèt, ou gen skills la nan tèt ou. Donk, ou p ap janm bliye l. Paske ou konprann kòman l fonksyone. Menm si ke se pa egzakteman sa ou te fè. Donk, se sa ke m vle nou pran kòm egzanp. Menm si se pa egzakteman sa ke m fè nan videyo a ke ou bezwen, men eseye al lakay ou, travay pou wè kòman ou kapab pote amelyorasyon ladan l, eseye konprann fonksyònman lojisyèl la. So, sa m ap di nou tout babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Epi, si w poko abòne avèk chanèl la, make sure ke w abòne, epi kontinye swiv nou sou Facebook, Instagram, Twitter, epi Spotify tou, kote ke nou genyen anpil mizik epi lòt atis ke n ap sipòte nan playlist nou an ki vrèman gen prèske 2000 moun sou li, n ap di tout moun mèsi. So, tchaw tchaw, n ap kwaze pou yon lòt lè.